Armida News. Jodi an se vandredi, vandredi 15 septanm 2023. Armida News. E m ap fè vòys sa pou mwen kapab reponn avèk yon jounalis dominiken. Armida News. E pandan yon emisyon ki ta fè konprann ke e ke yo ap bay Barbecue kòb e ke pou vin kanpe travay k ap fèt nan Wanament lan. Armida News. E m vle moun Wanament konnen, m vle pèp ayisyen an jeneral konnen. Armida News. E ke mwen salye kouraj ak rezistans moun Wanament ap fè nan moman kote nou ap pale la. Armida News. E mwen vle pèp ayisyen an konnen, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, mwen renmen peyi sa anpil. Mwen pote peyi sa nan kè m. Armida News. E tout sa Bondye fè m posede, m posede l nan peyi an. E mwen toujou di sa. Armida News. M ap mouri nan peyi sa paske peyi sa, m pa yon apatrid, m renmen l anpil. M pa yon trèt. M pa t ap janm ka pran lajan nan men yon Armida News. lòt peyi pou m vin trayi pwòp peyi m. Mwen p ap janm fè sa. M p ap vann konsyans mwen, m p ap vann nanm mwen. Menm jan m wè seri de politisyen ayisyen fè l. M p ap vann konsyans mwen, m p ap vann nanm mwen. Menm jan m wè seri de biznisman ayisyen fè l, e ke pou enterè, e ke yo detwi peyi sa. Bèl ti peyi ke nou renmen anpil lan. Okontrè, Armida News. moun Wanament sipoze konnen, e ke mwen menm Barbecue m ap sipòte yo. Armida News. M ap sipòte yo a tout kè m, a tout nanm mwen. Tout sa m kapab fè pou m ede yo nan batay y ap fè a la, mwen menm Barbecue m ap fè l, e ke mwen kanpe avèk yo, e ke mwen bò kote nou. Armida News. Pa okipe okenn ti jounalis ki vin ap fè divèsyon, e ke pou ki vin ap di ke yo pral ban m kòb pou m vin kanpe anfas nou. Armida News. Sa m vle nou konnen, sa m vle nou konnen, ki fè m te fè silans, m potko janm pale. Se paske a chak fwa pèp la ap fè yon mouvman, e ke nou menm ki gen zam nan men nou, nou antre pou nou kore mouvman an, yo itilize, gouvènman defakto kriminèl Ariel Henry an, itilize jounalis kowonpi Armida News. ki ap viv ann Ayiti ni aletranje, e ke pou fè kwè mouvman yo se mouvman gang. Jodi a, lè moun Wanament kanpe, l ap bay gwosè leson sa, mwen menm Barbecue m fyè de moun Wanament. E moun nan Nò yo toujou di nou se moun ki gen fyète. Mwen fyè de nou. Armida News. Mwen fyè de sa nou ap fè jodi a. E mwen bò kote nou, jan m sot di l lan. M te pran tan m mwen pa t pale. Se te jis pou yo pa t vin di se gang k ap fè mouvman. Kontinye la. Kenbe, pa fè bak. Armida News. Paske jodi a, peyi sa se pou nou l ye. Mwen felisite nou ankò pou bakòp sa ke nou ap bay Leta. Armida News. M felisite nou, paske nou deside bay Leta yon bakòp, byen ke Leta sa nou wè, sou plan diplomatik, nou pa gen okenn moun pou ki reprezante nou. Nou pa gen moun pou ki pale pou nou. Se yon ekip tchoul, yon ekip restavèk ki gen nan Leta sa. Armida News. Jodi an, e m fè vòys sa pou listwa e pou laverite, pou lemond antye konnen, Armida News. pou pèp ayisyen an konnen. M pa yon trèt, m pa yon apatrid. M pa t ap janm pran lajan e ke pou m vin kanpe anfas pèp mwen. Moun Wanament, anpil kouraj, anpil fòs. M avè nou. Menm si m pa la an chè nan Wanament, men nan lespri m, Armida News. m ap swiv tout sa k ap pase. Mwen kanpe bò kote nou. Mwen renmen nou anpil. Armida News. Nou menm Ayisyen, moman an rive pou nou met tèt nou ansanm, pou nou aprann viv ansanm. Ann viv ansanm, pèp ayisyen.